Cheri, ou di m w ap chanje. Wi. Pa vrèman? Dènye desizyon m avè w jodi an. Si ke pa ka gen yon chanjman tout bon, mwen menm, m ap chanje fuzi m zèpòl. Ok? Se pa sa pou mwen jodi a, sanble? Sa w ap di a pa enterese m. Waw! Kolangyèt! Se, m genlè mele a fanm sa, mesye. Bon, kisa m fè nan ka sa la, hein? Kisa pou m fè, kisa pou m fè? Bon, m konn sa m ap fè kanmenm. Pa gen pwoblèm. M ap jere ka. Mwen, mwen kòmè. Mwen kòmè cheri. Kòman ou ye la cheri? Ah, ou konnen. Oh, kay pou cheri. Move lavi. Mwen pral chita wi cheri. Oh, mezanmi, dat m pa wè w pitit mwen cheri. Mezanmi. Ay, e lavi a, e nou oblije aksepte li men. E se pa konsa nou te vle l, men piske se konsa sa rive nou oblije aksepte. Mezanmi mon konpè, m wè bagay sa fini avè w nèt wi. Bon, ou konnen se sèl li menm m te genyen, m pa t gen pèsonn ankò. E avèk Dadou m genyen, m santi lavi a. Wi, ban m non pitit, kòman Dadou ye? Dadou anfòm gras a Dye. Mezanmi. E men sèl bagay, m santi lavi a san sans pou mwen. Ou pa ka kite bagay sa pote w ale non mon konpè. Monchè, yon lòt bagay m vin pale avè w la. Di m non konpè pa m cheri. Ou konnen e depi avan madanm mwen te mouri, m te depoze papye anbasad. Wi. Kounya la, yo rele di m rezidans mwen sòti. Oh, mèsi Jezi. E men, m pa gen. Aprè tou, yon bòn nouvèl. Wi, men, ou konnen. M pa gen pèsonn pou m kite Dadou. Se sèl ou menm m genyen kòm marenn li e manman l tou. E m genlè ap mennen l ba ou. Oh, mennen pitit la. Oh, pitit la, pitit la e pitit mwen li e pa e. Mèt mennen pitit la vin jwenn mwen, mon konpè pa m cheri. Bon, poukisa w pa t tou mennen l vin la a? E m pral chèche l pou m mennen l vini. Imajine w, m ap viv la pou kont mwen. Men yon sèl bagay. Li t ap sèvi m konpay an. Yon sèl bagay, e se grenn je m li ye. M ap sòti, m ap kite l nan men w. M mande w, tanpri, pran swen l pou mwen. Ah, ou pa menm bezwen di m sa. Pa fè l pase mizè pou mwen. Pitit ou e pitit mwen li ye, ou pa menm bezwen di m sa. Chak mwa, m ap voye kòb pou li, e pou m okipe li, pou w okipe l pou mwen, pou w achte telefòn pou li tou. Ou te sipoze mennen pitit la vini. M pral chèche l mennen ba ou kounye a, paske demen si Dye vle, m dwe gentan rive kote m prale. De tout fason, m ap sòti la, m pral dèyè l pou ou, paske m te kite l ap ranje malèt li anlè a pou l te ka vin dèyè w. Pou m te. Ou mèt konn w ap kite Dadou nan yon bon men. Ou abitye avè m, ou konn kiyès mwen ye, ou konnen m p ap fè Dadou pase mizè, ou konnen m p ap maltrete l. M ta swete sa. Men yon sèl grenn je a m genyen. Silvouplè, pran swen l pou mwen. M konnen sa. Dakò? Ebyen, m ale, m pral, e ou menm, m te bezwen di w sa avan, e m prale, m pral dèyè, m pral chèche pou m mennen ba ou. M ap tann ou. Ebyen, ale non. M kontan wè w, mon konpè. Mwen menm tou. Mezanmi, bagay la fin pote w ale nèt wi. Oblije makomè, konsa lavi a ye. Ebyen, mon konpè pa mwen. Ebyen, m ap vini makomè, m al dèyè. Ok, cheri m nan, m kontan wè w. Al dèyè pitit la, m ap tann ou wi. M pral dèyè l kounya. Ebyen, ok, mon konpè pa mwen. Ok, cheri. Mezanmi, gade de lavi, mezanmi. Ouf! Kèt mesye, jodi a tanperati a egzajere, tèlman fè cho. Anfen, anfen, fè cho anpil. Tanperati a egzajere, sa m ta sipoze fè la a? Ay! Mouri la, m te byen bezwen timoun nan kay la avè m, paske la m pou kont mwen la mezanmi, gen de pafwa m rete m santi m ta gon moun akonpanye m nan kay la la, m ap tann li vini. Bonswa tifi. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen anfòm e ou menm? Mwen trè byen ak Jezi. Ou wè kiyès? M pa twò sonje kiyès non. Bon, sa pa mal. Ou pa ka pran tou kwaze avèk yon moun sou plas la dèyè a? Ah, sou plas dèyè a? Egzakteman. Ah, ok, ok. Bon, ou pa raple non an tou? Non, m pa sonje non an. Ah, se King GF. Ah, ok, King GF. Yeah. E ou menm, m pa raple non an tou. Non se Miyou. E Miyou. Donk pou pli senp, m kapab rele w Youyou? Pou m pa twonpe de non pwochèn fwa lè m wè w? Bon. Kapab. Dakò, mèsi. Ki kote w prale? M ka akonpanye w? Non. Silteplè, demwazèl, m vle akonpanye w. Non, ou p ap kapab. Bon, si w tonbe nan wout la, kiyès k ap soutni w? M vle akonpanye w, cheri. A, pou sa w pa bezwen rive jiske la. Ou p ap kapab. Sof ke ou konnen, m pa ka fè yon pakèt tan kanpe ap pale avè w paske si mari m ap vini a jan mwen kanpe, li ka gen pwoblèm avè m. Donk, m pa gen pwoblèm pou sa. Petèt mwen wè w jis w ap pale avèk yon moun. Petèt m k ap mande w adrès. Sa k pral di w kisa nou pral ap pale. Non, m p ap kapab. M p ap, ou pa ka akonpanye m. M jis pral, m pa pral twò lwen tou. Sa p ap twò deranje m pou m bezwen. Ok, m pa gen pwoblèm. Silteplè, ou ka livre m nimewo telefòn ou? Nimewo m? Non. Sa vrèman enposib pou m ba w nimewo telefòn mwen. Menm kont Facebook ou tou ou pa ka ban mwen? Mari m tèlman jalou, bagay sa yo, m pa pataje yo avèk moun. Silteplè, fè sa pou mwen. M p ap kapab, m p ap ka ba ou l. Ok, m chwazi bò pa m. Ou mèt rele m lè w vle, m disponib. M chwazi bò pa m. Bon, lè m pran nimewo w la, sa m pral fè avè l? Yon bon jou, ou ka gen yon ide, ou jis rele m kanmenm, yon konsèy m kapab ba ou. Mwen fè sa. Bon. Eseye fè sa pou mwen, silteplè. Kòm ou pa sistèm, jis mete kò la. Men m p ap ka ba w pa m nan. Dakò, mèsi, ti cheri. Non an se King JF. Ou kapab rele m mèt vil la si w vle tou. Ya, dakò. Mèsi bokou. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Se te yon plezi. Mèsi, mwen menm tou. Tchaw. Tchaw. Se yon bèl timoun wi. Gad kòman ti pitit la ap mache, ti bouda l ap di Etazini, Lafrans. Kan menm fò m manje ti grenn sa. King JF, le gason nan gason. Ya frè, sa k gen la menm? Ou konnen nou poze, kòman fanmi an ye? Tout bagay anfòm gras a Dye. E tande non, ou okipe lakay ou a? E m bezwen lakay la pou ta vin kote m la wi, m gon pawòl pou m pale avè w la. Anben ok, m ap tann ou kounye a frè. Dakò. Ya, tchaw. Oh, sista. Kòman w ye la? Kòman w ye cheri? Mwen pa pi mal non. Sa fè lontan wi. Mezanmi madanm pa wè w menm. Oh oh mezanmi ou konnen nou la, nou nan yon peyi a. Kòman w fè bèl konsa pitit ou bèl. Mèsi. Mezanmi gade fi ap limen. Ou konnen pitit fòk nou mete nou fre nan peyi a pitit si e pa sa. Pa gen moun k ap vire gade nou non. Sa te enpòtan cheri. Mezanmi sa fè lontan m pa wè w non. Ah sè m ou konnen. Men m rele w pa rele m pou di m sa k ap pase. Ah ou konnen. Fò m pa fè sa non ou konnen pafwa tèt la pa la. M ap panse. Men kijan mesye a ye menm pitit? Ouf! Afè mesye sa se yon pakèt veritab pwoblèm. Mesye a la kousi kousa. Mezanmi, nou gen pwoblèm? Ah pitit, mesye sa m pa ka konprann li sista. M tèlman gen pwoblèm madanm, mesye a pa vle konprann mwen cheri. Mezanmi sista cheri, ebyen fòk ou jere sa, ou konnen nan moman sa moun difisil pou jwenn yon bon moun wi. Oh pitit oh tout jan m pale avèl li pa ka konprann mwen. Non. M tèlman santi m gen pwoblèm sista bon anfen. Bon m ta pral rele w nan jou yo pou n te pou te pase lakay la pou n te fè yon ti pale paske m gen anpil bagay pou m pale avè w sista. Se sèl ou m gen kòm zanmi m ki ka ede m nan sitiyasyon sa m ap viv. Mwen menm tou wi pitit mwen gen anpil bagay pou m rakonte w genlè fòk se lakay ou pou m ale. Ou bèl tou wi mezanmi gade kijan figi w fre. Pwoblèm pitit. M ta bèl vre paske mesye a vrèman ou konnen misye vrèman ede m nan tout sans mesye m ka di m pa manke anyen misye prè pou mwen sista men anfen li pa gen tan pou mwen cheri lè l sot travay m pa konprann sa k ap pase l si se yon lòt moun li genlè gen lòt fi l renmen pase m. Non mwen pa kwè jan misye renmen w sa. ba l plis love. A pou love la m ba li l cheri, li gen dwa pa vle pran pou l pran. Mwen konn sa, mwen konnen, mwen konnen ou ka ba l love la pitit. Ebyen sista m pap rete non, ou konnen m te sou wout la la, m te kontan rankontre ansanm avè w wi madanm, sa fè lontan m pa wè w. Mezanmi m vle pale plis ansanm avèk ou, fòk nou kwaze, fòk m al lakay ou, m ap pase wè w. Ebyen m ap tann ou cheri, w a vin wè m n a fè ti pale plis. Ebyen ok cheri. Ebyen ok sista m ale. M kontan wè w. Mwen menm tou cheri. Ok. Ciao. Ciao. Kiyès sa? Oh, Bèl Black. Dja, freo, e, daprè tout sa k fin pase la, ou konnen madanm nan, valè lajan m depanse lopital, e, anyen pa mache, madanm nan vin rive pèdi. Bon, nou pran yon desizyon la, apre lanmò a la, m pran yon desizyon, m ap oblije wè kòman m ka met kò m deyò pou m chèche wè kòman m ka fè avni Dadou. E men ou konnen, se ou menm ki gran frè m. Alèz. Dadou, e kòm e pitit ou li ye. Ou tou konn sa. M pral kite Dadou, m pral deplase. E si madanm nan te la, m pa t ap fon pa, men madanm nan pa la, m pa wè rezon, m pral chita la, m pral kite tristès pote m ale. M ap oblije mete m deyò pou m al chèche kòman m ka fè endikasyon Dadou. Sèl bagay frè, w ap pran reskonsablite Dadou pou mwen kòm mwen pa la. E gason ye, m p ap ka kite l avè w. M ap kite l nan men marenn li. Ok. E fè tout mwayen posib pou w konn kòman marenn nan ap viv avèk mwen paske w konnen marenn pa manman. Ale, sa m deja konn sa. Marenn pa manman, jan manman an t ap viv avè l la, marenn nan p ap viv avè l konsa, m gentan konn sa klè. Ya. E men m ap toujou voye kòb bay marenn nan, m ap toujou voye kòb pou l peye lekòl, pou l fè tout bagay pou li. E men sèl bagay, pa demoutre marenn nan si se frè m ou ye non. Non, m p ap janm, m poko, m p ap demontre l. Pou w ka wè ki jan l ap viv avè l. Ok, m ap pwomèt ou, m ap toujou, m ap toujou la kòmsadwa tankou se ou menm, tankou se ou menm ki la pou m toujou ba Dadou sekirite paske m p ap ba w manti, Dadou se pitit mwen, se san m, ou konprann? Ou pa la, se dwa m pou m jere Dadou ak tout ak tout jan m kapab, sekirite, pòch mwen, sa m, ou se, ou pa bezwen pè. M konn tout bagay, m konn tout bagay frè. Dadou se pitit mwen ye, konn m pral fè tout mwayen posib pou mwen ak marenn nan, m ap pase lakay la, pou m wè l epi pou m ba Dadou sekirite l merite. Dakò, dakò. Se pitit mwen li ye, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Ou pa la, se kòm ou mèt mete, se kòmsi ou te la. Anben dakò, pa gen pwoblèm freo. Ebyen m pop twò rete non frè m. Anben pa gen pwoblèm, m konte sou ou e m ap prepare m la, e nan jou yo la m gen pou m ale. Lè m prale tou m ap rele w pou m ka di w lè m prale a, paske fò w ale pòt la avè m. M alèz, alèz, m ap la. Pa gen pwoblèm. Kèlkilanswa bagay la, telefòn ou kite l prè, kèlkilanswa ti vire, ti erè marenn nan ta fè, m ap fè w konnen. Non, men pa gen pwoblèm freo. M pwomèt ou sa. Monchè, m kontan wi freo. Ebyen. Pase ou konnen e nou de a manman, manman kite. Alèz. Fò nou viv konsa. Fò m ba w sèvis. Dakò freo. Kounya m fin pale a bèl blak la, sa m ta fè? M ta tou rele Mèvil. E m ta pale avè l. M rele misye non. M pa konn si l pa al travay. Alo? Sa k gen la Mèvil? Ou anfòm menn? Kòman fanmi yo ye? Si w pa twò okipe, ou ka rive kote m lakay la paske m bezwen w menn. Nan 10 minit? Ebyen dakò m ap tann ou. Ya. Dakò frè m. Bale. Tchaw. Pase! Ya. Oh, Mèvil. Sa k gen la nèg pa m? Sa k gen la nou zanmi pa m? Nou konnen nou poze. Lontan sa nou pa wè frè. Chita non. Kale je kanmenm la menm. Sa k rive papa? Sa te rive menm. Alon, w ap bon mal? Ah, ban m yon kou non. Sa w pran anndan an, chanpay oubyen vin? Ban m yon ti diven. Ok. An sèvi tèt ou menm ou lakay ou menm. Ah, pa gen pwoblèm. Ya. Pa bwè pou sou non frè. Non, pa byen pè. Nou abitye ak bwè ti bagay sa yo. Ya men, sa ki la menm. Nou konnen nou poze. Kòman sa ye menm? Kòman aktivite yo ye? Kòman mouvman yo ye menm? Ou konnen nou poze menm, nou la kousi kousa. Ok, ok, ok. Ya, apre sa, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. M te nan lari a la, m t ap fè yon ti mache, ou konnen, ou te ban m apèl la la, m tou fè yon pase. Monchè, m te rele w la, m te bezwen pale avè w, men ou konnen kòman bagay yo ye, e zanmi m ou ye, gen de bagay, e fò m ka esplike l avè w. Ok. E sa m te vle pale avè w, sa k fè m te rele w la, yon bon bagay non. Ya, pa gen pwoblèm. E ou konnen depi madanm nan te fin mouri a, nou vin wè nou pa ka rete chita konsa. E m gon demwazèl nan men m, fò m fè avni m. E m gen rezidans. Rezidans mwen, ou konnen l te tonbe. E m ap oblije wè kòman m ka kite peyi a. Men, Mwen gen pou m kite demwazèl mwen avèk marenn li. Kòm ou menm e zanmi m ou ye, e m konnen gen anpil bagay ou ka rann mwen sèvis la, ou ka swiv kòman marenn nan ap aji avè l pou mwen. Paske ou konnen ou te gentan ban m responsablite a, pa gen pwoblèm. N ap jere tout bagay, ou konprann? Men kilè menm ou gen pou fè deplasman an la menm? Monchè, tout bagay mwen gentan fin prepare la. Men ou konnen, sa k fè m rele w m pale avè w konsa, ou konn marenn pa manman. E jan manman an t ap sèvi avè l la, se pa konsa marenn nan ka sèvi avè l. E tout bagay mwen gentan fin prepare la. Nan semèn k ap vin la, m pral vwayaje. Men ou pa bezwen pè, m ap jere w, ok? M ap jere w pou ou ka pran swen demwazèl la, pou w ka gade kòman y ap aji avè l pou mwen. Ke nenpòt bagay pou fè m konnen. Paske m konnen e bon zanmi m ou ye, ou pa ka trayi m. Non monchè, ou konnen bagay yo. Depi ou te gentan fin di m sa, m gentan wè tout fason m pral jere sa pou ou, konprann? M gentan wè tout fason m pral ba w sèvis la. Mwen pa gen pwoblèm frè m, paske ou konnen e pwoblèm yon gason se tout gason. Pliske madanm nan nou te gen ki te la avè nou, bon li pa la. Nou pa ka ret chita la menm. Se fò nou travay pou fò nou mete kò nou deyò pou nou fè avni demwazèl la. Se sa l ye, ou konnen. M kontan sa, m kontan sa, malgre sa. M pa konnen lè w ap prale a, m pa konnen si m te ka kondi w bagay sa yo. Non, li pa yon pwoblèm non. E nan lòt semèn nan si Dye m prale. Men ke lè m prale a, m ap rele w, m ap fè w konnen paske fò w al nan èpòt la avè m tou men. Ok, ok, enpòtan. Men dakò freo. Fòk ou sonje pou ban m bri a paske fòk nou di dènye mo nou anvan. Non, pa gen pwoblèm monchè, ou konn bagay yo. Ou konn bagay yo, yon zanmi, yon bon zanmi rete, toujou rete zanmi. Dakò? Pa gen pwoblèm. Ou konnen m renmen w anpil. E lè m rive lòt bò a tou, bagay yo pa chanje pou ou tou. Non monchè, m gentan met nan tèt mwen la monchè, menm si aprè yon nonb de tan, m panse m ka menm kontan ansanm avèk ou paske. Bon, Bondye sèl ki konnen men m ap toujou voye kòb pou ou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm frè m. Dakò freo. Pa gen pwoblèm. Ya. Ebyen n ap pale wi. Ok, dakò, dakò. Dakò zanmi pa m. Fò w fin bwè la pou w ale wi. Dja. Ay. Apre sa, kot demwazèl la, kòman l ye menm? Bon, li anfòm wi, gras a Dye. Li sòti la, l al achte yon bagay deyò a. Ah, ok, ok. Dakò, dakò. Dakò. Anben, lè l vini, salye l mwen. Anben, pa gen pwoblèm, nèg. M p ap twò rete, non. Anben. Dakò. N ap pale. Pa gen pwoblèm. M ap rele w menm. Dakò. Dakò, dakò, nèg pa. Anben, pote w byen, zanmi. Dakò, ou menm tou. Ya. Ya, pale. Bueno. E m kwè m fè tout sa k nesesè yo. E nan 2 nèg sa yo, m kite 2 nèg pou siveye Dadou pou mwen paske m konnen Bèl Black pap trèt mwen paske e frè m li ye. Men, e Mèvili, m pa fin gen konfyans sou li 100% non paske ou konnen se zanmi m li ye. E si l trèt mwen, men frè m nan pap trèt mwen. Kounye a m fin pale avè yo, m kwè tout bagay fini, tout bagay listo. Kounye a atò, m pral prepare m atò pou m vwayaje. E si gon bagay ki pase de pitit mwen an, m konnen kanmenm frè m nan ap fè m konnen. Bon, tout bagay fini. Ok. Louko. Louko. Louko! Miyou. Pou sa w rele m konsa, m devan w la, w ap detounen m sou travay m ap travay. Ou te bezwen m? Fè on ti avanse la m pale w, Louko. Bon, m rele w pa menm, ou fè kòmsi w pa tande. M t ap travay cheri. Ki sa w t ap fè enpòtan konsa? Oh. M t ap regle sou laptop la. M pa t konnen non. M rele w, ou pa gade m sou konn yon ti chyen menm. Poukisa w di sa? Paske m rele w, si m pa t bezwen w m pa t ap rele w. Men m bò kote w cheri, di m sa w ap di m nan. Bon, kounye a pitit ou, ban m di w. Sa vle di la, ou poko janm di m ki pwoblèm ki poze w ki fè w nan kay la konsa avè m menm. Ou ta bezwen konn ki pwoblèm? Chak m antre, se sou zon kanpe, m pa konn pou ki rezon, m pa konnen. Kisa m fè w? An si m bezwen konn pale se rele sa zen? Non men chak moman. Sa pa rele zen non, Louko. Plizyè fwa, chak m antre nan kay la, se konsa w tou aji lèd avè m. Oh oh, an men ou se yon moun a pwoblèm ou ye. Si mwen leve m pale avè w se yon pakèt pawòl anpil, kot kisa m di w la ki gen enpòtans. M jis rele w, ou pa konn sa m ap di w. Ou gentan ap voye monte. Monte w ap voye la. Men kisa w ap di m menm cheri? Jodi a fò m konnen pwoblèm ou an avè m nan kay la. Men kisa w ap di m menm? Fò m konnen kisa k pase nan kay la, m bezwen konnen. Toutan, toutan ou vini, se telefòn ou, monte sou laptop ou, oubyen ki yo. Pou ti manje w, men w pa negosye sa. Men e sa ki enterese w? Fò m konnen, jodi a fò m konnen. Ou ta renmen konn rezon an? Fò m konnen l. Si m pa t bezwen konnen l, m pa t ap mande w pale. M bezwen konnen l. Ebyen m ap ba w rezon an. Ban m rezon an. Kiyès sa? Bay Jimmy. Alo? Bonswa. Mwen anfòm wi, e ou menm? Dat m pa tande w. Mwen la, tout moun anfòm wi cheri. Ah, ou konnen nou pa pli mal. Mesye anfòm wi, trè byen. Ou konnen li la l poze l. L ap fè jènjan. Sa di m la, pa di m. Kisa ankò? Men w konnen m gen mari, m pa renmen lè w ap rele m konsa. Sa k enterese w toujou? Oh oh, sa w di m la? Bagay sa pa enterese m ankò, w konnen m gen mari. Bon, se vre nou te ansanm, men m panse sa fini lontan. Nou pa ka kontinye sou bagay sa yo ankò. E si mari m jwenn mwen m ap pale avè w la, l ap fache. Oh, hey, sa w di m la, ou anvi wè m? Ah, menm lè w anvi wè m, m konnen li p ap posib. Posib. Mwen tou m anvi wè w wi, m ta renmen wè w tou wi. Enhen. Tout bagay sa la manzè gen anba pye l. E m la m pa janm konn bagay konsa. Ok. Ebyen pa gen pwoblèm non nan sans sa. M konn sa m ap fè. Fò m kenbe l kanmenm. Hey, bon, ou di w anvi wè m. Bon, ou konnen. Pa gen pwoblèm non, nou kapab wè, men ou konnen pa yon bagay ki fasil non. Fò m ta fè anpil sakrifis pou sa. Vrèman. Ebyen pa gen pwoblèm, jis n ap planifye pou nou wè. Paske nou pa t ènmi. Nou te ansanm, nou jis te separe, men nou pa t ènmi. Ou konprann? Epi oke chouchou, pa gen pwoblèm non. N ap jis pale, dakò? Dakò, tchao, bizou. Mwa. Bon, m pral ba l dan di anndan. E lè m pral ba l verite a, l ap sezi. Pa gen pwoblèm. Dakò. M sou men m atò. Shit. M pral detande m. Cheri, se ti sa k te ba w tout pwoblèm sa la a? Ti sa ou konsa? Ou konn pou ti sa? Mezanmi cheri. Se avèk yon ansyen ex mwen m t ap pale wi. Kòman ansyen ex ou a? Men non, m pa kwè sa te ka deranje w, m pa kwè gen pwoblèm nan sa cheri. M pa konprann sa w di a, ansyen ex ou. Men m pa t ap di anyen ki mal, Louko. Kisa m te di ki mal a mesye an konsa? Sa fè lontan m ap ba w kontwòl anndan. Ah non, ki kontwòl? Ou wè depi lè manman w te di m ou te byen al fè shopping nan? Depi lè a m t ap met kontwòl sou ou. Sa k fè sa? Depi lè a m te sispèk ou. Nan kisa? Ou ban m yon kat, m ale, m ale sa achte sa m bezwen, ou te sispèk mwen. Paske a chak fwa lè m sòti, lè m antre nan kay la, ou toujou gon yon fason ke w ap aji avèk mwen. M te gentan sispèk yon pakèt bagay. Yon pakèt sekrè ki te gentan kache nan tèt ou. M te sispèk tout. Ki sekrè yo te ye la? Ebyen, kounya ou wè rezon an pou kont ou? Non, m pa, sa pa vrè rezon an. Pale nan telefòn avèk yon moun, sa s on pwoblèm? Ou panse w wè l? Se pa pwoblèm nan sa. Se pa sa w genyen. Chache pou rezoud pwoblèm ou genyen an. Ou panse m M pa pran sa nan men w. Ou panse m gen lòt pwoblèm apre sa ankò? Se ex mwen li ye, moun nan pale ansanm avè m, m ka pale avè l. Sa k se pwoblèm nan? Ou wè lè moman ou m ta jwenn ou nan telefòn ankò, m wè w ap pale nan telefòn an sekrè, m ka rive lwen ansanm avèk ou. E si l fo menm kou m ka tire sou ou. Ou tire m kou? Ki bò? E jiskaprezan la, si w ap pale, si w ap pale la ansanm avèk m yon fason ki dwòl, li poko twò ta m pa tire kou sou ou. Manti w fè. Manti w fè. Manti w fè. Ou pa ka tire m. Wi m ka ba w kou. Non ou pa ka tire m kou. Telefòn mwen pou mwen. M ka pale a moun mwen vle ladan. Men fò w serye. Kòman m pa serye a? Bon m pa ka jwenn ou m kenbe w kounya pou pou Nan kisa nan kisa w kenbe m nan Louko? Nan sa w ta fè a. Oh oh wap fè yon pakèt grimas nan kay se inikman vini fè yon pakèt grimas ou kenbe m. Wap pale avèk ex mennaj ou pou di m moun sa pa mennaj ou li ye? Oh m pa ka pale ou pa konn pale a ex ou menm? Madanm ou konn sa k pase? Madanm ou wè si w pale anpil nan tèt mwen la toujou? Menm kalòt m ka tire.